Gwo bonjou, bonswa pou tout zanmi TKB, nou tout konnen TKB ki se ti koze nan Brezil. Non pa m se Jacky Mix, se toujou yon gran plèzi pou m toujou rete konekte avèk ou pou m di nou sa k ap pase isit nan lakou Brezil. Pa bliye, sèl fason w kapab ede travay sa grandi se abòne, pataje. M renmen nou anpil, m espere ke nou renmen Jacky Mix. Ebyen nan sa ki gen a wè ak imigran nou yo ki te bloke sou fwontyè Pewou Brezil, ebyen tèt chaje gen anpil ladan yo ki jire yo pap tounen Brezil. Gen anpil ladan yo ki di yo pap tounen Chili, fòk otorite nan lakou Pewou di yon mo avèk yo, wè pa wè. Se misyon yo se te antre Meksik, ebyen wè pa wè se Meksik pou yo rive. Ebyen, pou fason militè yo oubyen pou fason otorite nan lakou Pewou gade moun sa yo, ebyen gen anpil nan Ayisyen, Ayisyèn nou yo ki te bloke sou fwontyè Pewou, ebyen moun sa yo e ki t ap dòmi anba yon gwo prela, gen anpil ladan yo ki gen pye anfle, gen anpil ladan yo vant yo moute men wotè, nou ka eseye konprann gaz anpare yo, genyen fi ansent san t ap koule sou yo, gen timoun piti ki te pran gaz ebyen ki t ap pase move moman lòt bò a. Ebyen gen yon gwoup ayisyen ki deside tounen isit nan lakou Brezil. Ebyen, gwoup ayisyen sa ki te gentan pran bis yè pou retounen Rio Blanco oubyen kòman yo rele l la, e genyen tou k ap tounen isit nan São Paulo. Men genyen yon gwoup ayisyen tou ki pa deside kite fwontyè Pewou, gwoup ayisyen sa yo di wè pa wè fòk otorite nan lakou Pewou di yon mo avèk yo. Gen anpil ki fè konprann ke gen yon rivyè Brezil, fwontyè Brezil Pewou, m pa konnen, m poko wè rivyè a, men se ayisyen nou yo ki t ap esplike m sa yè, nou vle pale de Valdy Théodore. Valdy Théodore se yon jèn ayisyen ki t ap viv isit Brezil, ki te lèse Brezil pou l te pran wout la. Ebyen Valdy Théodore fè m konnen gen yon rivyè ke imigran frè nou yo pase, ebyen lè yo te pase nan rivyè sa, rivyè sa, se yo te pase alèz, yo pa t gen anyen. Men pandan ke yo bloke sou fwontyè Pewou an la, gen nan moun sa yo ki al tounen al repase nan rivyè sa, ebyen rivyè sa ki gen yon pakèt ti bèt ladan l, bèt sa yo mòde moun sa yo nan pye, e kote yo mòde moun sa yo, moun yo ap grate, e pandan y ap grate, pye yo kòmanse fè gwo maleng, gen pye moun yo ki anfle, ebyen, gen anpil ladan yo ki ap fè plizyè kalkil, genyen ki menm fè konprann, ou kwè se ta bèt ki ta gade nan kalòj oubyen nan yon pak ke yo ta lage nan rivyè a pou ta koz imigran sa yo pa pase nan rivyè a ankò, ebyen, gen anpil ladan yo e kote yo te pase nan rivyè a, pye yo anfle, pye yo fè gwo maleng, gratèl pran yo. Men, bò kote pa Darline Jean Baptiste, ki se yon jèn ayisyèn, 19 an, papa l ak manman l te deside pran l pou l fè wout la, ebyen Darline fè nou konnen bò kote pa l, li menm, li pa wè tounen isit nan lakou Brezil, objektif li se ale Meksik, li di fòk otorite nan lakou Pewou deside pou yo panse pou yo paske objektif yo se rive Meksik, yo pa t gen pwojè pou yo t al bloke nan lakou Pewou. Men gen anpil nan Ayisyen, Ayisyèn frè nou yo ki deja retounen Brezil e genyen tou ki nan wout la pou retounen isit nan lakou Brezil. Sa ki pi tris la, li pa yon blag, men gen anpil nan moun sa yo ki te sove ak kòb sòl. Gen anpil nan moun sa yo ki te gentan vann sa yo te genyen. Gen anpil nan moun sa yo ki te prete kòb labank. Gen anpil nan moun sa yo, waw, ki te travay, ki te kite travay yo. Gen anpil nan moun sa yo tou ki te kay yon bon zanmi, e lè yo prale, yo aji yon lòt fason. Men kòman moun sa yo menm yo pral retounen isit nan lakou Brezil, medam, mesye? Konsèy mwen pou ou, e mwen menm se objektif mwen, se rèv mwen, se rete konekte avè w, se chache ti detay yo pote pou ou lakay ou. Sa vle di, si w al lòt kote pou w al tande moun k ap ba w manti, men se ou menm. Men mwen menm, Jacky Mix, mwen fè rezo, mwen fè yon jèn nan chak blòk. Sa vle di ke depi aksyon ap fèt, depi l ap pase, fò m konekte pou m pote l pou ou lakay ou. Gen moun ki di m Jacky Mix, e pa sa w te di de Meksik la e te verite? Wi, wi. Mwen gen zanmi m nan lakou Meksik. Tanzantan, m ap rele pou m di kòman sa ye nan lakou Meksik. Kòman sa ye? Menm jan ak moun ki t al danse kanaval nan Pòdepè. Ebyen, mwen gen moun mwen nan lakou Pòdepè ki di m Jacky Mix, men kantite fo lajan yo bay manman m. Men kantite bagay moun achte, yo bay manman m fo 50 dola, fo 100 dola, yo bay manman m fo 1000 goud. Ebyen, se konsa nou fè travay la. Pa bliye abòne, pataje. Mwen di w maten an la, gen plizyè imigran frè nou yo ki deja sou sòl Brezil la, ki kite Pewou, ebyen ki retounen isit nan lakou Brezil. Mèsi paske w toujou rete konekte, mèsi paske w ap kontinye pataje, w ap kontinye abòne ak TKB. Yo rele m Jacky Mix, lòm vrè san fo toutan. Rete avèk lapè Bondye bay la. Ou menm ki gen pwojè pou kite Brezil, Chili oubyen Giyàn pou di w ap pran wout la pou al kay Papa Sam, ebyen bagay yo konplike la. Gwoup moun ki Panama gen anpil ladan yo ki malad mal, gen anpil ladan yo se pye yo k anfle, gen moun ki te ak timoun, timoun yo malad nan men yo nan lakou Panama. Mèsi avèk ou menm ki toujou rete konekte ak TKB.